ayisyen lòt bò a? Te gen yon dam, yon ayisyèn li ye, li vin avèk 50 konsa mayo, 50 oubyen 100 konsa mayo ayisyèn, gen yon mè tou se ayisyèn. Te gen yon bon ti kou ayisyen ki te vini lòt bò a, ki te vini ban m, kòmsi vin ban m swè, vin pale avè m, sa yo te fè m plezi, tout sa yo. Yo te fè m plezi anpil. E ou konn youn nan bagay ke m renmen, se ke moun ki ta pral nan final avè m nan, li pa t gen moun ki t ap vini. Men, piske lòt moun yo debake, yo vini, li rele moun pa l pou yo vini tou, li di, o, e pa yo gen moun yo ki vini. Mwen santi, ya, m vin santi ke mwen gon fòs anplis. Ou gon fòs, yeah. Ou konnen tout sa moutre m ke si nou rete solidè, si nou te rete vrèman solidè, franchman, nou te ka pi lwen. Paske si w ta, bon, si w ta konn kijan y ap pale de nou byen an Afrik. Sa w di m la a? Y ap pale de nou byen an Afrik. Sa tèlman fè m kontan. Tout Wow. Colmix. Gran bann atis, gran bann atis la, Ariana. Colmix. Yeah. Kòmsi yo, y ap pale de Ayiti pou jan kòmsi nou met tèt nou ansanm oubyen kijan? Egzakteman. Mèsi anpil. Ok. Y ap pale kòmsi y ap di yo solidè vrèman, yo pa ka konprann. Krikrak, mezanmi, krikrak, ou gade kado, ki pa kado sa yo, mezanmi? Anmwe! Kado a bouche, li bouche tout ekran nèt, wi. Yeah. So, yeah. Ok, kounya la, gon bagay ki senp la. Si gen blogè la, pran pati sa, paske se Ariana ki pou ba nou detay yo, avèk staff li, petèt Mendel tou, avèk lòt moun ki pou bay detay yo, men nou gen Ariana kounya la sou ekran. Pandan w fin chanpyon an la, kijan pakou a pral ye pou moun yo resevwa w Ayiti? Èske se Pòtoprens oubyen se Okap y ap ka resevwa Ariana? Èske w gen yon ti detay de jan sa ap ye? Paske m konnen se staff ou k ap jere sa, men kanmenm ou ka gen yon ti detay de sa. Kijan sa ap ye pou ou e ki jou w prale Ayiti? M panse ke m ap fè konnen jou a byento paske de tanzantan y ap plede vire jou a sou mwen, men semèn sa menm. Nan wikenn nan. Semèn sa menm. Li ka nan wikenn nan oubyen m pa konnen. Epi bon, m te panse yo t ap ouvè èpòt. Kòman w di, kòman w di pawòl la? M te panse yo t ap ouvè èpòt Toussaint Louverture. Ou vle pale de èpòt Pòtoprens lan? Toussaint Louverture la? Wi, m te panse yo t ap ouvè l, men malerezman yo pa ouvè l. Bon. Bon, se sa. Men kanmenm, moun yo ap vini paske se sa règ jwèt yo an di, se pou yo vin depoze moun nan nan peyi. Y ap vin depoze m Kap Ayisyen. Yo pa vle vini Pòtoprens. Y ap vin depoze m Kap Ayisyen. Ok, avan tou, bon, m te tande yo t ap ouvè pòt lan, m pa konnen èske li ouvè aktyèlman. Èske l ouvè, guys? Èske pòt la ouvè, guys? Men gen moun ki di li ouvri anba nan kòmantè la. Gen plizyè moun ki di li ouvri. Ok, si li poko ouvè oubyen si li pa ouvè, silvouplè, moun ki konsène yo, moun ki anlè yo, moun ki koz ke èpòt la pa ouvè yo, èske nou ka ouvè? Èske nou ka ouvè pòt la pou nou silvouplè? Pou nou ka resevwa Ariana, pa sèlman Ariana, pou tout Ayisyen ki vle vwayaje al Ayiti yo, pou yo ale Ayiti. Silvouplè ankò. Paske la nou kòmanse, nou ta sipoze kòmanse gen konsyans avèk tèt nou pou nou sove peyi a. Nan menm ane sa a la, nou pral nan koup di mond. Men kòman Ariana sot fè fyète nou la. E nou gen Miss lan la, enèji ki se Bianca Louis, ki pral fè fyète nou. Gen e gon lòt ti dam wi, li gon Gaëlan, Abigaël? Ankò? Abigaël? Sa Meliane nan? M kwè sa wi. Yeah. So m kwè e li menm. So gen anpil bagay kòmsi Ayisyen ap patisipe nan fè fyète. So se moman pou n gen konsyans nan tèt nou, pou n sove peyi a. Tout kote ki te bloke yo, ann debloke yo. Ann ouvè èpòt la. Silvouplè guys. Moun ki konsène yo, sa e pou nou. M panse ke nou ka pale a tèt nou epi nou jere tout bagay. Ok, so akoz de èpòt la ki pa ouvri an, n ap oblije pase Okap, pa vre? Exactement. And m te vle moun yo vini Petyonvil pou yo te desann, m pa konnen nan youn nan otèl yo. Ok. Yo pè. Wow. Yo pè desann Petyonvil? Yeah. Te pwouve yo. M ba yo tout pawòl. Manman m rele yo. Yo di yo bezwen, yo vle vrèman gade kijan sa ye Ayiti. Paske ou konnen, mwen menm k ap viv Ayiti, pou mwen, m santi m alèz. Men yo menm y ap gade des imaj. E sa k fè mwen di sa, se pa nan politik mwen bezwen antre. Men n ap ann eseye vann bèl imaj de Ayiti tou. Pou moun yo pa pè. E pa, eskize mwen, eskize mwen pou sa w di an. Lè m reflechi oubyen lè m gade bagay yo, e pa pwòp nou menm k ap vann mal imaj yo non. Lè w al sou Google premye bagay, lè w ekri Ayiti, ou wè vye imaj ki parèt. Gade Ariana sot fè fyète nou la. Poukisa Ariana pa parèt lè w ekri Ayiti tou nan bagay yo? Pa egzanp, nan menm jou Ariana chanpyon an, gon kalte jounal mwen wè ki pa menm poste Ariana non, pandan l sot chanpyon l fè fyète nou non. Kisa l poste? Sitadèl. Bagay ki, dram ki pase Sitadèl la. Fòk leta ayisyen koumanse pale avèk medya sa yo tou pou yo sispann avèk sa y ap fè a. Nan menm jou chanpyon an, wi. Se moman kòmsi pou yo ta sipoze poste w tout kote nan gon kalite news m wè. Kiyès yo poste? Kisa yo poste? Yo pa poste w non. Dram ki pase Sitadèl la. E li yo poste y ap sal imaj nou. Donk, e sa m te vle di, tankou lòt moun oubyen jèn influenceuse oubyen influenceur parèy mwen, fè pase yon mesaj pou Ayiti pa vle di ke wi w ap antre nan politik. Si n ap vann bon imaj de peyi an, l ap rive lwen e moun yo p ap gad Ayiti menm jan lontan. Y ap gad Ayiti kounye an, yon pèp ki solidè, yon bon ti peyi. Donk, m panse se imaj ke yo wè, y ap plede tape Ayiti, tape Ayiti, yo wè de imaj, yo vin pa vle vini Pòtoprens. Donk, yo di y ap rete Kap Ayisyen, y ap ret fè kèk jou, yon 2 jou, m kwè, Kap Ayisyen, ansanm avèk mwen, mwen menm pou m antre Pòtoprens, pou m te ka fè, kòman Jeffy la? Li echape m. Konferans de près. So, sa vle di yo pa antre Pòtoprens? Nenpòt bagay ou pale avèk yo? Mèsi. Mèsi. Bagay la dwòl wi, guys. Bagay la dwòl wi. Mèsi. Wow. Bagay sa tris, bagay sa tris wi. Yeah. Donk, yo pa vle. Wow, sa fè tris men. Pòtoprens. Men ou konnen, m pa pral jije yo non, paske se menm nou menm ki kòmsi pa vin, pa kontwole vrèman pòs yo, yo wè dèyè. Men kanmenm, m konnen peyi a ap chanje e House of Challenge dwe vin fèt an Ayiti. Fòk li fèt an Ayiti. E nou sou wout pou chanjman tou. Ok. Ah wi, se te sa. E ou konnen si li vin fèt Ayiti, y ap fè pwomosyon peyi an pandan 1 an. Tout sa nou genyen, tout sit touristik nou yo, tout bèl bagay nou yo, y ap fè pwomosyon yo. M panse ki ap bon pou nou. Anpil, ya. Ok. Kounye a men, piske mesye yo di yo p ap vini Pòtoprens, se Okap y ap rete, kijan sa ap ye pou Okap pandan w ap vini an la? Kòman akèy la ap ye? Kisa ki gentan prepare? Kijan sa ap ye? Si gen moun Okap oubyen si gen moun Pòtoprens k ap desann Okap, moun Gonayiv, Okay, Jakmèl kote w soti an, ki ta deside avan w vini, pa egzanp, si w ap vini nan demen si Dye ve, epi yo desann Okap nan jodi, pou yo al resevwa Ariana. Èske depi nan èpòt la, ap gentan gen moun legliz yo apa, paske nou konn ap resevwa tout kouch moun. Moun legliz yo ta. Nèt, tout moun te. Bann rara apa, epi moun legliz yo apa, epi moun. Non, pa gen apa. Non, paske, non, lè m di w apa, tout kòmsi nan menm moman an, paske ou panse moun levanjil, kòmsi moun legliz pral danse la rara, sa. Non, y ap nan espas la tou, y ap fè, tout moun ap fè afè pa yo, tout moun ap jere afè pa yo, nan sans sa m panse l. So, m panse ke. M pa pran konsa, paske mwen menm mwen se kretyèn, men pa bliye, se sa ki kilti nou, ou pa gen dwa di. Egzakteman, lè m di w pa mennen Kris la, se kòmsi tout moun sa yo nan espas la. Chak moun ap regle afè pa yo. Bon, je sais pas, m pa konn kijan y ap jere l, men m ap rantre Kap Ayisyen a moun yo. Yeah, nou te soti a moun yo, n ap antre a moun yo. Manman Tony. Ok, nòmalman, m panse ke ki jou egzakteman ou panse w ap vini Ayiti? Yo, m pa ka di jou lan, paske de tanzantan y ap vire l nan men Y ap vire dat la, men kanmenm nan semèn sa, nan wikenn sa, w ap vini. Wi, wikenn, semèn sa menm, semèn sa menm m ap antre. M ta swete avan w vini fè yon videyo. Guys, m ap vini tèl jou, pou tout moun konnen. Wi, wi, wi. M ap fin vrèman, m ap set up sou jou an avan, paske m pa vle bay yon jou pou l pa respekte, and m ap fè yo konnen. Oubyen pandan m nan wout menm, m ap fè videyo pou m di men jou m ap vini, men jou m ap vini. Yeah, exactement. Ok, so, ok. Kòman sa ap ye lè w fin vini? Èske, ok, lè w vin, talè, eskize. Zoupe, zoupe, rele m sou lòt telefòn nan pito, please. Ok. Kòman pakou ap ye lè w vini? Non, moun yo ap mande m èske m ap tou al an Chin. M pa pral an Chin, m ap antre Ayiti avan. Aprè, m pral an Chin. Oh, sa vle di w ap al an Chin avan, w ap antre Ayiti avan, apre sa w prale an Chin? Exactement. Ok, ok. Ok, bon, se bon. Bon, se kounye a, kisa w ap di tout moun k ap gade w kounye a, avan nou kòmanse pran moun? Bon, kisa pou m di? M p ap janm sispann di nou mèsi. M p ap janm sispann di nou mèsi. Epi sa ke m ap di, m ap redi l de tanzantan m ap di l. Silvouplè, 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 se yon sitwayèn mwen ye ki renmen peyi m. E mwen te panse ale an Afrik lan, e sa fèt vrèman, m ka itilize vwa m, kòm mwen menm avèk popilarite m gen, m ka fè vwa m rive pi lwen pou m mande lapè pou Ayiti e pou m fè konnen ke wi Ayiti toujou la, nou toujou vivan malgre tou. Sa pa vle di ke mwen vle, mwen antre nan politik non, se pa sa. Kikrak, mèsi anpil. Ok, kounya la nou pral pran, ou fini? Ok. Sa trè enpòtan. Si, Simba, mèsi anpil. Mèsi Simba. Sa m pral di a li trè enpòtan. Pran san w, pran tan w pou w reponn li avan nou pran moun. Blogè ou nou ka pran sa. Kisa viktwa sa a vle di pou ou e ki diferans ki genyen lè w t ap antre a avèk moman ke ou pral soti a la pou Ariana? Ok, viktwa sa vle di yon pakèt bagay pou mwen. Bondye te avè m, zansèt mwen yo tou te la. Ok. Epi, pou mwen, se youn nan premye pa ke m fè. E m p ap janm sispann di l, sa ke m fè a, mwen eseye itilize l pou m montre ke nou menm Ayisyen, Ayiti toujou la. E m pa konnen, avèk le tan, m panse pon sa ka, m ka, nou ka rebati pon sa ant Afrik avèk Ayiti. Bagay lan pa t fasil. Men Bondye t avè m, zansèt yo ki te la. Waw. Bon bagay, bon bagay, bon bagay. Men kounye a, kijan w wè tèt ou apre 1 an ankò? Bon, apre 1 an, mwen wè yon sitwayèn k ap still batay pou peyi l. M pa, se pa di m di, lè m di se sitwayèn k ap batay pou peyi l, se pa vle di politik non. Yon sitwayèn k ap toujou itilize vwa l pou fè konnen ke peyi an la, jiskaske gon amelyorasyon. Bon bagay. Ok, se, m pa konn si w ap di moun yo dènye mo avan m pran moun yo, kisa w ap di moun yo, w p ap di moun yo anyen, èske m mèt kòmanse pran moun yo? Bon, kisa m ap di moun yo mèsi e m p ap janm sispann di Bondye papa m nan mèsi. Paske lè m ta prale, e sa pa t ko vrèman fè efè. E lè m rive lòt bò an, pèp la kanpe ansanm avèk mwen pou tout bagay pase byen. Franchman, m p ap di bon, m p ap janm di. M p ap janm di sa, ke pitit Bondye pa konn pèdi batay, sa se sa. Mèsi.